Siye pye l. Pa fè m bagay konsa ankò tande piti. Si w konn sa k bon pito w ale. Mwen m konn jwe dèyè sè m menn. Pa fè m sa tande piti. O sè cheri, poukisa w fache a? E pa fache m ta fache non frè. Ti gason an vin la, malgre l fou se vre men ou pa t sipoze voye dlo a nan figi l. An devan w lan m pral nan greda a moun nan. Lajan lekòl mwen m depanse pou yo. Ay di a moun fou sa ou ta bezwen pran pa. Malgre sa e moun li ye. M pa di l pa moun. M pa di l pa moun sè. Non, ou pa t sipoze voye dlo a nan figi l. Sa vle di ou di pou m saj avèk moun fou tou? M pa di w sa, men ou pa sipoze twò bawòk avè l. Anben. M gentan fè sa, m gentan fè sa deja, m pap fè sa ankò. E moun menm jan avè w li ye. M pa di l pa moun non jiskaprezan. Sa fè w mal? Sa pa fè m mal non, men w pa t sipoze voye dlo a nan figi m. Anben e fini, pa pale anpil. Yo piti sa gen menn. Oh bas la sak pase w poze bas la. Yo kèl vye chèz sa ou fè kraze la menn ki ton chèz tou bon menn gade ki eta biznis la ye la menn. Yo bòs sa ou konnen m maten m tap fè ti netwayaj la vre m te di map tann ou pou ka di m sak pa bon pou m ka aranje bòs la. Pou m ka di w kot tout bagay m te kite la yo menn. Konnen bòs la m te fin vann yo bòs la. Anben kot kòb la ban mwen non. M kite kòb la lakay ou bòs la. Ou kite kòb la lakay ki bagay ou kite kòb lakay sa m kite w nan yon biznis menn. M kite w nan biznis pou vann pou depoze kòb la la m ou pran w al met lakay ou kounya si yo pran l sa w pral di m ou pral di m sesi sela. Non bòs la m pa ka mache avè l ou konn vòlè deyò si yo kenbe m ou pran l ou tap kite l nan biznis lan zanmi ou tap kite l nan biznis lan. Ou konnen bòs la te gen goumen konik li a pa bon e m te bezwen jès pou. Yo bòs ou wè si e konsa w ap fonksyone si e konsa w ap fonksyone e de chwa oswa w la oswa w pa la ok zanmi. Bon ti story monchè a freo. M pa renmen sa nou prale. Pran ti bagay. Nou prale. Pran telefòn nan. Oswa w la oswa w pa la. Sa k bon pou an, wa fè l. Bòs la, w pa byen di tout bagay sa yo, m pral dèyè kòb la pou ou, bòs la. Anben, e fè l wi, bòs, e fè l. Epitou, m p ap pran manke yon goud nan men w non, zanmi. Non, bòs la, kòb la lakay la, m ap jès rive m pran l pou ou, aprè sa m pale a madanm mwen, m jès vin kote w. Anben, oke, zanmi, m ap tann ou. Ya, bòs. Anben, deplase non, zanmi. Ya, wi, bòs. E sa ou pa renmen wi, e sa e pwoblèm ayisyen, ou kite l nan bagay pou l jere l pou ou, gade eta l, gade. Ap tann map tann nèg la la menn. Nèg la poko janm vini toujou. M tèlman nèg sa renmen manje pwoblèm. Li gonfle podyab. Li al nan travay mwen se byen fini. Oh, sa k gen la menm? Ah, tann dat map tann ou la menn. Ou konnen min e pa fòt mwen non menn. M ta pou konnen. M pral nan travay, m ta chèche yon bagay pou m manje anvan menn. Ah monchè menn, m pa renmen sa. Mwen m pa renmen fin ta la solèy cho menm non. Enben kòm li kòmanse ta menn, ann ale pou n ka rive menn pou n al frape menn. Anben oke. Enben ann ale. Kèt mesye, m ap gade kot bòs la ap soti la mesye. Kòb bòs la pèdi lakay la, m pa konn sa m pral di bòs la la non mesye. Mesye, kè m cho wi frè m. Antouka. Kèt, m poze la menn, gad bèl kote m poze. E tou m pa ka jwenn yon ti fanm bò kote m pou m pull up menn. Fò m ta, fò yon lady ta pase la menn. Kèt, gad yon bèl ti lady k ap vini menn. M pale w demwazèl. Men mwen. Bonswa, kòman w ye? M trè byen, e ou menm? Bon, m wè w ap vin la, m pa gen twòp pawòl non, paske m wè w ap vini, m wè w trè okip. M renmen w, m pa konnen, m gen anpil kay, m gen lajan bay, m pa konnen si w ka renmen avè m. M pa kapab. Sa k fè sa? M pa renmen lajan, sa w di yo pa enterese m. Men cheri, ou pa konn sa w vle. Gade, gade a bèl telefòn m ap vibre, m gen lajan bay. Bon, si w panse e manti m ap ba ou. Bonswa, bòs. Bonswa, men. Ah, pwoblèm mwen tou nan bouda m la, men, w ap vin di m bonswa. Ah, bonswa la enterese m la, men. Non, men, e pa, ou konnen, men, si m ap pase la, m wè w, fò m di w bonswa pou w ka konprann sa m ap di w la, men. Bonswa, bonswa la, tande. Ok, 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 ann ba sa vag, bòs. Bonswa, bonswa. La, m wè m ap pase la, m wè w byen fre, w byen anfòm la. Silvouplè, baz mwen, w pa ka fè m. Fon ti bak, fon ti bak. Demwazèl, Stayou, m ale w silèchè. Ban m 10 dola non pou m ka ale. Wè nan kouri m ye la menn, kounye a w ap vin di m fè w kado 10 dola. Si m te gen 10 dola e ou m ta bay li. Sa w ap di la ou nan kouri? Bon w kanpe ou nan kouri menn. 10 dola m gen, gen plas wi. Mèt ale menn, ban m 10 dola. Ou mèt ale, ale, ou mèt ale ou pa vin enfekte m. Ale ou pa vin enfekte m. Pase m pa ka gade w. M pa ka gade w. Sa m gen menn, m lèd. Bòs la pèdi. Wi li pèdi. Ale. Ale. Timoun nan tousèl la vin mande m kòb. Kote m jwenn kòb sa? Bonjou, salut. Salut. Kòman ou ye? M anfòm, wi. Kòman ou fè la? Wi, trè byen, gras a Dye. Ou pral la kounya? Kote ou menm prale? Kote moun pral pi devan, sa w pral fè? Bon, m bezwen moun nan, m pral kote l. Sèt mwen fò, a chofè la te di w piga w pran lari konsa pou al kot moun. Oh, bon, si m bezwen, m oblije sòti? Fò la te di w si w pral kot moun, e kote m pou vini? Oh! Kote w pou m vini, sa k fè sa? Sa k fè sa, pase plis li gen bezwen. Ou bezwen mwen? Anben, sa m ap di w la, m pa konn si m ap ka di w li la. Ou ka pale wi. Jis m t ap di w jodi a la, yon ti jounen lanmè li, m pa konn si l ap posib pou ou. Kòman jounen lanmè a? E zanmi m ye m pral nan jounen lanmè a. Sa ka rive cheri, e premye fwa ou wè sa? Premye fwa. Sa Oh, a vle di ou pap ka. Cheri, si w panse e manti m ap ba w, m pral pwouve w yon bagay. Pwouve m non. Ou wè? Ou wè kòb m gen? M pa ka ba w manti cheri. Sa w wè? Chaje. Pran nan, silteplè. M pa vle. Silteplè, bebe, pran nan. M pa bezwen. Poukisa w ap fè m wont la? M pa fè w wont non, m ka di w m pa bezwen. Ah cheri, m pa t panse se yon moun konsa w te ye non. Konsa menm. Pran kòb la non cheri. Kòm m pa t bezwen w fòse m m ap pran l. Fò ale menm yon ti bo pa fè m non. Sa vle di w pap ka zanmi m? Non m pap ka zanmi w. Sa poukisa w pap ka zanmi m? Èske fò l ak di w zanmi m? Wi, frè m nan e li sèlman m gen, manman m mouri, papa m mouri, li pa ban m zanmi. A di w dakò ou dwa pou fè okenn zanmi ditou? M ka fè zanmi kèk fi, men pa zanmi jèn gason. A di w dakò ba w aksè pou zanmi m sèlman? Non, m pa. Manzè anfòm wi menn depi wèl pran kòb sa la m gen espwa menn yon bon ti grenn li ye map byen pase. Ebyen m ale, m pa ka. Sayou, pwochèn fwa fè w zanmi m cheri. Non, m pa ka. Sa k fè sa? Kèt mesye, ti fanm nan bèl mesye, fò l ta zanmi m mesye, m pa konn sa m pral fè menn, fò manzè zanmi m menn, paske l bèl fanm, bèl lady menn. Mesye, chet menn gade kòb mesye a ban mwen. Lap pa menm anyen misye pa dim non l gentan banm kòb. Konsa nèg bò isit yo ye menm, yo fasil. Mwen e maten la menn. Nik nan vant mwen toujou la menn. Ti lam nan te bon se mwen ki pa konpran anpil. Amen. Ey. Ey. Kwen sa, kwen sa, kwen sa, fin bay li epi nou fini. Ki bò la? Se pa manti non menn, pa ti grangou non menn. A mwen mon ti pen chèch nou te manje maten an menn. M kite machin mwen dèyè a, m santi m mache twòp wi menn. E sa fè menm si m gen m gon ti tè pi ba la, m met nèg yo frape ladann la, m pral gade sa yo fè. Men fò m bezwen lòt tè ankò wi menn. Konn bòs la vrèman menn. Wi menn oh. Ah monchè menn. Men ki la vin peye nou menn. Talè talè la kòman menn epi gade ou konn bòs la kòm ou genlè poko rekonèt e mwen pou fè w rekonèt bòs la bòs. Ah monchè menn. Wè menn. Wè rapid tou menn. Oh men bòs la men bòs la men bòs la. Oh bòs la. Mesye, sa gen. Bòs la. Mesye, ou konnen fò m ba nou wi. Sa k gen menm? Ah mwen bòs la, sa w wè, sa w wè bòs la. Oh mesye nou frape, m renmen sa wi. Tout tè a la, li gentan bay tout tè a. Depi wè nou pa kapab ba bon travay. M renmen nèg ki aktif nan travay li menm. Mwen pa tèlman byen non. Pandan m ap soti, mwen ap soti anba la, mwen m ap soti anlè a la, mwen byen fre se. Ou genlè pral yon kote bagay la wi. Kisa? Non, e pa pou anyen, silvouplè, madmwazèl, ou ka fè m kado 10 dola, silvouplè? Bon, jèn gason tankou w e mande w ap mande pou kisa? E pa mande m ap mande non, ou konnen si m pa genyen, si m pa gen travay pou m fè, m oblije ap mande pou m ka manje. M ap fè w kado 10 dola. Ok, bon. Ok. Enben ok, m ale. Dakò. Yon eksperyans ki kite kè brize. Fè yon jou. Nou menm e konsa nou ye, depi yon moun ban nou travay yon tè, nou travay li rapid paske pou l ka toujou enterese ban nou travay pou li. Ou wè jan n machine tè a la bòs la? M panse nou travay byen la, se ou k pral di nou ki erè n fè nan tè a. Non ti mesye, pa gen erè, alèz. E sa fè wè la, bon, m pa t mache anpil kòb sou mwen non, men m ap tou peye nou pase m gon tè m pral gat pi ba la, depi pri a tonbe daplon la, nou menm k ap sou li ti mesye. An ok bòs la, pa gen pwoblèm. Alèz mesye, kenbe sa nan men nou, pase, konnen. Menm si, ou konnen, menm si kòb yo pa gra, men m ap jere w, pase nou ban m bon sèvis ti mesye, e pa sa sèlman m ap jere nou tande. Anben ok bòs la. Dakò bòs la. Ok mesye. M lage, m lage mesye, pa gen pwoblèm. Dakò bòs la. Wè men e pou moun sa yo m renmen travay men wè nan nik fin travay bòs la peye nou. Ah monchè. Wè yon moun ki chita pap travay men. Wè pa bon non baz. Fòk respè pou mwen tou. Ah gade pou mwen, gade pou mwen. Wè mwen jere yo la epi gade. Anben men sa n ap fè, n ap tou ale. N ap tou ale. Ok. Ann ale. N ap tou fèmen mout. Ah n ap fè la menm mout. Ann ale. Ou konnen. Se pwoblèm. Tèlman gen pwoblèm la menn, depi avan yè m pa wè sè m nan la menn. Ke tout mwayen posib jodi an la pou m wè l, pase m ap fè yon ti chita la pou m wè si l a pase. Sa k genyen menn? M pa janm tande w menn. Ou konn sa w ap fè mwen menn? W ap, ou pral nan bank lan, bon m pa konn si bank ouvè, depi w wè bank ouvè al nan bank lan, pran 100 mil dola depoze pou mwen pase m ap rive sou ou kounya pase ti sa m gen nan pòch mwen mwens menn. Anben oke fè sa menn. Dakò. Oh, a pa te gon nèg la. Sa k gen la? Oh, a gen la sèl la. Nèg poze menn. Nèg gen pwoblèm menn. Sa k gen? Ki pwoblèm ou menm? Ah, pwoblèm mwen. Konnen pwoblèm menn. M pa alèz menm menn. Sa k gen ou pa alèz la baz? Pwoblèm kòb oubyen pwoblèm kay? Ah, monchè plizyè pwoblèm menn. M gen sè m nan la menn. M pa wè l menn, sa fè 3 jou m pa janm wè l menn. Si w pa janm wè l menn? Ah, m pa wè l non menn, pase e nan lari an m prale la. Pou m wè si m wè l, men gen kèk bagay m manke menn, m pa ka pran lari an konsa. Tankou si m ta wè l menn, m ta bezwen achte menm yon dlo pou l bwè menn, pou m pa ta ka ba li l. Ou konnen, se mwen ki pou ede l, m pa gen lòt moun ki pou ede l. M pa konn si sa ap deranje w menn, si m ba w yon ti kòb menn. Pa gen pwoblèm non menn. Pase si w nan lari a w ap chèche sa w la, fò w ka jwenn yon bagay pou achte yon dlo, menm pou w ta bwè ansanm avè l si w ta jwenn li. Wi, sa li p ap deranje m non. Kenbe sa nan men w menn, pwochèn fwa lè m kwaze avè w, ma jere w plis menn. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non papa. Yo, pa kite l nan lari non menn, jere l wi menn. Ah, ou konnen e li sèlman m genyen tou. M tèlman pwoteje tifi sa menn, men li menm li vle fè m fou menn. Pa gen pwoblèm, n ap kwaze patnè. M ap jere sa gran bòs. Yes. Anpil love wi. Alèz. Kèt menn, m te nan malè la menn, misye banm ti kòb sa la menn. Fon jan, jan m wè a la misye gen bras menn. Fon jan la wè si m ka lage l nan fanmi an menn, pase fanmi an long. Menm si m pa ta ba l sè m lan men, menm yon fanmi m ap ba l kanmenm. Konprann? Fò m retire kòb sa yo menn. sa w ap fè atè a menn? Leve menn. Bòs la. Leve monchè menn. M pa renmen jan w ap fonksyone a non menn. E kwè m di w. Ou mèt avanse la non bòs. M pa renmen jan de vi sa yo. On nèg m te konn dòmi la anba galeri lakay li a, depi ou konnen li toujou leve anvan m, depi li wè m anba galeri a, li voye dlo sou mwen. Li fè m soti. Tout sa, tout sa, moun pa gade moun sou aparans, menm si ou fou se vre ou pa tèt ou pa menm jan a tèt li, li pa sipoze fè l men. Non. Epi tou baz, ou wè, kòm m te di w m ap achte, m ap achte rad pou ou, m kòmanse achte yo pou ou men e sa fè m poko ba ou yo, m poko fin achte yo. Gen kèk bèl ti bagay m bezwen fin achte pou ou, sa fè m poko ka ba ou. M bezwen wi men. Rad pou m mete? Wi alèz, bèl ti bagay pou m mete. Kòmsi w ap fè m fre menm jan avè w? Wi, wi, m ap fè w fre menm jan avè m, m ap chanje w men. Sa gade, sa yo pa bagay pou w ap met sou ou gade men. Non, sa e rad makèt li ye. Wi, rad makèt. W al fè makèt avè l deja? Wi, m antre nan makèt. Koute sa pito, w ap fè m ri pito. Non, e pa, ou konnen, e konsa m ye, m renmen fè moun ri. M bezwen wi men, fò n al fè yon ti chita yon kote pou n fè yon ti pale, m pa ka chita nan bagay sal sa. Ou wè la menm, ou wè, gade kote w kouche, menm sant li m pa ka pran. Kibò, kibò? Ann ale non, ann ale.